E ou menm, poukisa se moun toksik ou renmen? Poukisa menm si moun nan pa vle pale avèk ou, se avè l ou vle pale? Toutan moun nan di ke li pa bezwen w, li pa renmen w, se li menm ou toujou bezwen. Ou mèt voye yon mesaj, li fè 8 è tan, moun nan reponn ou aprè 8 è tan, ou menm kon l ekri w aprè 2 segonn ou reponn li. Bonjou, bonswa, sa depann de lè ke w ap gade podcast sa. Mwen se Widerly e byenveni nan Goudou Goudou Podcast. Se yon podcast kote nou pale de tout sa ke ou menm ou pa anvi pale, tout sa ki ap fè bri nan tèt ou, men ou pa deside esprese yo, mwen, mwen la pou m pale yo. E jodi a nou pral pale de poukisa nou renmen lanmou toksik, poukisa nou renmen moun ki pa renmen nou. Premyeman, nou pral defini kisa ki lanmou. Selon Google, lanmou yon koup dekri kòm yon santiman pwofon e dire ki ini nou ansanm avèk yon lòt moun e ki fè nou anvi pataje vi nou ansanm avèk lòt moun sa. Ladan l tou, anndan yon relasyon yo dwe asepte lòt moun nan jan ke li ye a, apiye l nan tout rèv li yo e pwojè li yo e grandi ansanm kòm endividi, kòm yon ekip. Si yo dekri lanmou konsa, alò poukisa lanmou fè nou mal? Poukisa nou santi nou mal lè nou renmen? E poukisa kè nou fè nou mal lè nou damou? Poukisa nou soufri? Premye bagay ki fè sa, se ke yo moutre nou lanmou de yon move fason. Pandan n ap grandi, nou ka di kote ke nou te wè lanmou plis, se nan televizyon, se nan feyton, se nan fim ke nou te konn ap gade pandan nou adolesan depi nou timoun, kote ke yo moutre nou lanmou an de yon fason ki pa nòmal. Yo moutre nou lanmou an kote ke se yon moun ki damou yon lòt ki prè a fè tout bagay pou li. E yo moutre nou lanmou an kòm yon bagay ki ka depase, ki ka padone tout bagay nèt an jeneral. Mwen sonje ke fim ke mwen te konn ap gade osinon feyton, yo te moutre yo menm si moun nan twonpe lòt la, menm si l te konn fè l pase mizè okòmansman, li te konn imilye l, men alafen yo toujou tèmine ansanm, menm si yo te arete l, yo mete l nan prizon akoz de moun sa, ou menm si moun sa twonpe l, li fè yon pitit ansanm avèk yon lòt moun, alafen moun sa yo toujou tèmine ansanm. Te toujou gen yon obstak ki se yon lòt moun ki antre antre de moun yo, kote ke yo toujou al fè yon relasyon ansanm avèk yon lòt moun, men alafen yo toujou tèmine ansanm. E tou yo moutre nou ke yon moun ki damou prè a fè tout bagay nèt pou moun sa e ou menm ou dwe asepte tout bagay nèt. Tankou menm si moun nan bloke l o debi, menm si moun nan ou pa te renmen l, ou bloke moun nan tout kote, moun sa fè l pase mizè men alafen yo toujou tèmine ansanm wi. E yo toujou moutre nou tou ke lanmou se yon bagay ki ka chanje moun. Sa vle di depi w damou moun nan, li te mèt te pi move moun ki egziste sou latè, men ak lanmou w ap ka chanje l. Menm si mesye a li menm li te plen fi, li te agresif, li te gen tout move konpòteman ki egziste, men depi w damou l, ou menm kòm fi, w ap ka sove l. Osinon depi gason an li menm li damou fi a, fi a te mèt te ap fè devisewasè bagay ki egziste, men lanmou ap ka sove l. E yo toujou moutre nou ke swa gen yon moun nan fim yo sitou ki pa ka esprese emosyon l, ki pa montre sa l renmen, li pa janm montre ke l renmen vre, li toujou ap trete lòt moun nan byen mal. Sitou nan feyton, seri koreyen yo, kote ke gason an toujou ap trete fi a trè trè mal, men alafen, yo moutre w li vin damou l. Sa vle di, menm si moun nan te trete w mal, men ke nou tout la, nou te gen yon moun ke nou toujou konn ap ekri ansanm avèk li, pa vre? Nou ekri moun nan nan maten, li reponn nou nan demen maten osinon nan aswè. Men nou menm nou pa gen fòs ase pou nou pa ekri moun sa, moun nan te mèt fè jounen an li pa ekri nou back e li pa ban nou okenn esplikasyon de poukisa ke li menm li pa t ekri nou. Men a la segond ke moun sa ekri nou, nou santi nou byen epi nou kouri ekri l touswit. Malgre nou klè ke moun sa pa enterese ansanm avèk nou, men moun sa li ale l tounen. Se sa yo rele lanmou toksik la. Moun nan, li fè 3 jou l pa pale avèk ou, li vini, li pale ansanm avèk ou pou tout yon jounen, apre sa l disparèt 50 jou, li retounen ankò epi nou menm nou rete la n ap tann li. E menm si l fè 10 minit, menm si l fè 10 jou, li pa ekri nou. Nou menm lè l vini, lè mesaj li rive, nou sitèlman santi nou mal ke nou konn fè 10 minit, nou wè mesaj la, nou fè 10 minit oubyen inèdtan nou pa reponn, men alafen nou reponn kanmenm. E l retounen refè menm bagay la, menm bagay la, menm bagay la. E se konsa nou toujou rete la, nou damou moun nan. Men nan fim yo tou wi, nou toujou wè ke moun nan li menm li pa enterese ansanm avèk fi a osinon gason an, se avèk yon lòt moun ke li enterese, men malgre sa, nou la, n ap swiv moun. E menm jan ke nou menm, nou pa analize ke menm jan ke yon moun ap fè nou soufri, gen yon moun tou ke nou menm n ap fè soufri. Gen yon moun ki ekri nou konbyen tan nan mesaj nan WhatsApp, nan inbox nou, nou pa janm reponn li non. Epi yon lòt moun menm ap fè nou soufri. Gen kèk bagay ki fè ke nou konsa, ki fè ke se moun ki pa renmen nou an ke nou renmen, se moun ki pa ban nou atansyon an, se moun ki pi rar pou nou an, se li menm nou toujou ap chèche atansyon l. Se premye bagay la se dopamin. Dopamin nan se yon sibstans ke li ye, yon sibstans chimik ke sèvo a li menm li repwodui. E lè nou tonbe damou gen anpil nivo ki trè wo dopamin ki libere. E dopamin nan se yon sibstans chimik ki aktive sikwi rekonpans sèvo nou an. Sa li menm li kontribiye pou fè lanmou vin yon esperyans pi agreyab, sanble ansanm avèk efori, e yo menm asosye l ansanm avèk konsomasyon dwòg. Sa vle di se konsa nou santi nou, se menm jan ansanm avèk telefòn lè nou adikte, ke yon notifikasyon moute kang, nou santi nou prèske mouri fò nou al gade kiyès ki voye l. Se menm jan lè moun sa ekri w kang, sèvo libere yon kantite enòm dopamin, sa vin fè ou adikte ansanm avèk moun sa, e toutan moun sa pi ra, toutan moun sa fè plis tan pou li reponn nou, se plis nivo dopamin nan ap konsantre nan sèvo nou, li vle libere, men fò l tann moun nan ekri nou. Se sa fè nou santi nou byen konsa, lè moun nan deside ekri nou alafen, nou santi nou nou libere, e aprè sa nou retounen ankò, moun nan fè 3 jou, 4 jou li pa reponn nou, sèvo nou an atant. Se tankou n ap tann dwòg nou an pou nou konsome l e toutan nou pase plis jou ap tann li, plis anvi ke nou genyen. Gen yon lòt faktè tou ki fè se moun ki toksik, se moun ki pa renmen nou, se moun ki pa bezwen nou, se moun k ap pran 10 jou ki ekri nou, se li menm ke nou renmen. Lòt faktè a se estime de soi, se kijan nou wè tèt nou nan mond lan, kijan nou pèsevwa tèt nou nan mond lan, nan sosyete a. Èske nou santi ke nou merite lanmou? Èske nou panse ke nou merite moun ki renmen nou? Kijan nou wè tèt nou? Èske nou wè tèt nou kòm yon moun ki valid, yon moun ki merite lanmou, ki merite respè, ki merite yo ekri l atan, ki merite yo sousye de li, ki merite ke yo valorize l, ki merite pou li se premye chwa yon moun, e se pa lè moun nan vle pou li ekri nou, lè moun nan vle pou li ba l atansyon l. E moun sa a, li menm li konnen sa l ap fè a, paske l konnen li mèt fè yon mwa, 2 mwa san l pa ekri w, imedyatman l ekri w, menm si ou menm w ap pran 10 minit, 30 minit, inèdtan pou w reponn li, w ap reponn li kanmenm. E li konnen ou toujou la pou li, ou se dezyèm plan l e l ap toujou kontinye kite w la. Tanzantan l charite w yon ti pousyè lanmou, epi ou menm ou rete la w ap tann. Paske w santi se pousyè sèlman ke ou merite. E m panse m panse fòk nou travay e enkli tèt nou plis toujou sou kijan nou wè tèt nou, kisa ke nou merite, ke nou gen menm valè ansanm avèk tout moun, ke nou merite tout bon bagay ki egziste, nou merite lanmou, nou merite yon lanmou bèl, yon lanmou pwòp, e yon lanmou ki plis sanble nou, ki plis valorize nou. Mwen panse ke m ap vini ansanm avèk yon dezyèm videyo sou kisa pou nou fè pou nou pase, pou nou renmen tèt nou plis, pou nou ka konprann lè yon moun pa vle nou, lè yon moun pa merite nou, pou nou ka bay tèt nou valè e pou nou kite sa, pou nou aprann bloke moun tou. Paske yon moun fè w sa, depi yon moun ou ekri l li pa reponn ou aprè 3 jou, epi li retounen ekri w tankou se anyen pa t pase aprè yon mwa, ou ta dwe bloke moun sa. Sitou si se yon zanmi yon moun, yon enkoni, yon moun ki ke w pa enterese, men yon moun ki swadizan ap eseye konvenk ou ke l renmen w osinon ki vle fè w konprann ke wi, ke non. Lè fini m panse jenerasyon 2000 la, nou konsa anpil. Nou pa vle moun nan men nou toujou vle kite l la nan mesaj, kòm yon derechanj. Pou lè lòt moun ke nou renmen an pa fè nou ka, se lè sa yo nou ekri l. Se lè moun nan santi l raz a mò a 2 zè, 3 zè di maten, se lè sa. Moun nan deside ekri w wi. Epi ou menm ou la vre w ap tann mesaj li. Bon, ekri nan kòmantè a, poukisa nou panse ke se moun toksik nou renmen? Se moun ki pa renmen nou nou renmen. Se moun ki p ap ekri nou, se yo nou ta renmen ekri nou. Se moun ki pa bezwen nou e ki montre nou klè, sèlman moun nan pa kanpe devan vizaj nou pou li di nou ke l pa bezwen nou, men aksyon vo plis ke mo. Poukisa w panse se moun sa yo ke nou apresye, se moun sa yo ke nou vle nan vi nou? Poukisa nou pa renmen moun ki renmen nou? Poukisa nou pa renmen moun ki valorize nou? Ekri anba nan kòmantè la fè m konnen poukisa. E mwen menm m ap vin ansanm avèk yon dezyèm pati videyo sa wi pou m ka di nou kisa ke nou dwe fè si nou twouve nou nan sitiyasyon konsa. M panse l ap bon. Mèsi paske w te gade dezyèm o twazyèm epizòd pòdkas Goudougoudou a. Se yon pòdkas ke mwen pote pou m pale de tout sa ki ap fè bri nan tèt mwen. Tanzantan m tande vwa m nan bò sa, m tande l nan bò sa. M pa konnen sa k ap pase kas la. Mèsi paske w te gade videyo sa jiska lafen. Pataje l, ekri yon kòmantè. Se sa m renmen, m renmen lè moun kòmante. Paske m renmen tande ou k ap panse, m renmen konprann sa k ap sa w ap panse paske mwen, w ap gade m nan ekran men m pa konnen kisa w ap panse de videyo a. E abòne ansanm avèk chanèl la, pataje l, fè tout bagay ou wè k ap bon pou chanèl la, kòmante, pataje l ansanm avèk tout zanmi w, tout fanmi w. Mèsi paske w te gade videyo sa jiska lafen. M ap vini ansanm avèk yon lòt videyo semèn ki ap vini. Mèsi anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.